fi a fin mouri a, m oblije, m pa ka rete san m pa netwaye vye jaden yo, m pa gen kòb, m pa gen moun, se mwen k pou fè l, e timoun yo piti. Bon, sa va, n ap pale pou kò, wi. Ah, pitit, ou oblije. Wi. Tande, mesye a fin mouri a, m vin kite vye jaden yo la. Se sèl mwen, timoun yo piti, yo pa ka fè anyen. W ap bat la jaden an paske mo sot anba ki ta rive la, bat la jaden an, wi. Oblije, m oblije, timoun yo piti. E mwen, tan an pa menm bon menm. Tan an pa bon, tan an pa bon, matant, tan an pa bon. E, gen anpil dlo nan vye jaden yo bay. Jaden yo fin pran vèt, pitit. Ebyen, mwen ba te, m al gade ti pa m nan anba pou m wè sa yo fè. Ebyen, pito w al gade non. Mwen menm tou, m wè tan. Pa rete non. Tan an pa twò bon la konsa. M pral ale wi, ale. Ah, ok. Tou ale la, ebyen ok. Wi. Mwen m ale, m al gade pa m lan pou m wè. Ebyen ok, pito, ok. Yo fè anba. Wi. Wi, wi. Bon, m pa ka rete non, m wè tan an pa bon, m pa te fè anyen pou timoun yo. Kite m vire la. Kite m tou ale, mwen m al fè yon bagay bay timoun yo. M a vire pita. M fatige chak jou, m ap leve, m ap travay. E ou menm fi sa w pa wont? Toutan ou la yon sèl bagay ou ap mache sekle sekle. Poukisa w pa chache yon nèg ki pou ede w? Bon sè m, ou konn kijan bagay yo ye. Mesye a mouri li kite m ak 3 timoun piti nan men m. E se ti moso jaden li kite. Kisa pou m fè? Fò m oblije sekle ti jaden an. Ki nèg ki pral reskonsab mwen avèk 3 timoun? Oh. Oh Bondye, ou konn tout bagay. M pap dekouraje non. M ap kontinye travay pou m okipe timoun yo. Onè! M pa ka pa di sa ankò, mezanmi. Oh, bonjou sè m. Bonjou, kòman w ye sè m? E ou menm fi sa w pa wont? Oh. Ou tounen ak menm rad sal sa yo ankò, eta sa w retounen la ankò, yè m te jwenn ou avè yo? Ah sè m ou konnen, se nan travay m ap prale la, ou konnen m pa ka abandone jaden yo. Bon, on bagay m vin di w la wi sè m, pa ese pa mouye. Yè swa m reve mesye a pitit, m di m pa ka pase m pa di w sa, m reve mesye a li di m jwe 11 0 8. Li dwa jwe 11 0 8? Wi. Lè w pase di m sa la menm, poukisa w pase di m sa la? Non, pase se sè m ou ye, li di m sa, m vin di w sa, pou w ka jwe tou. Bon, ou gen boul pou jwe pou leve sal konsa w leve eta sa menm jan m te wè w yè a. Ah sè m ou konnen nan travay m ap prale. Non m te pase di w sa, m pa t di w sa pou anyen non, byen m ale. Ou konnen m pa kwè nan bagay sa. Depès kò w devan lakay mwen an. Depès kò w devan lakay mwen an vin pale m pa wè pou m al jwe bòlèt ou reve, ou reve, ou reve nèg epi w leve sal konsa. Oh! Mwen antre wi. Oh, antre madam, antre, antre. Bonswa! Bonswa madam. Kijan w ye? Mwen byen wi, ou menm? M anfòm, ou mèt chita. Kote m vini wi. Ok. Ou vin fè yon limyè? Wi. Ok. Ou konn kòman m sèvi bò isit la? M poko konnen non. Non, pa gen pwoblèm. M ap fè rapid tanpri. Ban mwen lwa a pou. An nou simple se pa la pa pase la pou ginen sa ginen mwen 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 di maten sot chapitre gade 7. Oh, aujourd'hui. Papa, si ka papa, papa, papa. An nou se miti. Mèt akwa. Ben. Vin, sanble jodi a. M rele w, nan chapit sa jodi a. Vin fè travay la pou mwen. San okenn mal, san okenn aksidan. Maten sou, mwen mwen invitasyon, pa mwen invitasyon, la pou ginen, mwen pou ginen, mwen mwen sa ginen. Nou simple se pa papa. Bonswa madam. Bonswa. Kijan w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen gade mesye. Wi. Ok, ou vin fè limyè. Wi. Ok, ok, ok. Mwen fè la m di w. Non, sa k pase? Madam, mwen vin bò isit la pou sè w. Wi. Mari mouri. Men, manzè renmen travay jaden anpil, renmen jaden anpil wi. Ah wi, e sa l fè menm? Mwen di, oh lakwa papa, vin kote m, vin jodi a, m bezwen w, vin fè travay pou mwen. E madam, sè w la, renmen jaden anpil. Li travay anpil nan jaden. Wi, e sa l fè? Kounye a la, manzè gen yon boul bòlèt. Li pote boul la ba w, ou pa jwe non? Non, m pa jwe. Oh madam, ou mari, e poukisa w pa jwe boul la madam? M pa kwè nan bagay sa yo. Manzè reyisi wi. Manzè gentan gon kay wi. E pou kay la menm vin kote w. Non, manzè gon kay madam. Mwen menm m pa konn lakay ou, m pa konn, m pa konn ras ou. Kounye a madam, mwen vini bò kote m. Pou tire manzè pou pran kay la. E sa m, e dèyè sa m ye menm. M ap bon travay. An nasyon pa samdi, wa dezo, an, ban wonte, kriminèl papa. Rasanble bò isit la, jodi a m bezwen w, vin fè travay pou mwen. An se 7 out ojodi. Gade se, yè m te wè w, jodi m pa wè w ankò. Papa, m ap prepare w pou m voye w ba manzè, pou l kraze w brize. Atansyon! Madam, m ap prepare m, m deja gen yon poud m prepare la. Pou sa rele yè m te wè w. Poud sa frajil anpil. Fò w pran prekosyon avè l. M ap ba w poud la. Kòman w ap fè pote l? Ou pa okipe w madam, mwen menm k ap ba w l. M ap ba w poud la, wè men. M ap ba w poud la. Lè w rive devan pòt kay li, kote pa janmen. Pòt lari a. W ap pran ti priz. W ap pran pin, w ap pran dwèt. W ap fè sa konsa. Ou se lakwa. Epi w ap vire do w ale. Epi w ap koute w a tande. M ap di w byen. Kreyon pa gen fas. Si w fè erè, erè a soti pou ou. Ou tande byen? Ok, ok. Kouman m di w madanm? Ou di m konsa m ap pran yon ti kal lè m rive devan kote l ap pase epi m ap fè yon kwa. W ap fè yon kwa. Aprè sa w ap vire do w ale san gade. Ok. Kreyon pa gen fas, tout erè se pou ou. Ok. Mwen ale madanm. Mwen ale? Mwen ale. San gade. Ou kote m ka vini? L ap vini, m poko janm ka wè ti linèt sa. Pase ti linèt, m pa konprann non. Pase ti linèt di m sa, l ap vini. Pase te ka rive la deja. Antouka, m ap tann li. Paske mwen te gentan di se la mwen te kanpe. Se devan bò wout la la mwen te kanpe bay sa. M pa tout veye veye pa ta ti linèt, m poko wè l. Se pa la ye la, m ap bay ankò. Mwen pa konnen. Mwen te ka rele, m pa rele, m ap bay ankò. Oh. Wi, alo, ti linèt. Wi, se Robinson, wi, ti linèt. Ok, ok, pa pwoblèm. Wi, m te gentan di w se devan otèl la m kanpe. Di wi, ba otèl la la, w ap wè m kote m kanpe la, m ap tann ou la. Wi, pa gen pwoblèm, m ap tann ou bò otèl la la, m ap pale kounya la. Se bon lontan m kanpe m ap tann ou la, wi. Pa gen pwoblèm, ti linèt. Dakò. Oh, men mwen, men mwen, wi. Ah, tèlman lwen. Bon, bisa, sa k ap fèt la? Trè byen, trè byen, wi, ti linèt. Ebyen, mwen m vin kote w la kounye a, m pa konn. Se bon lontan m ap tann ou la ba w, byen antre, antre. Se depi la konsa, se pòt la, se menm pòt la sa ye. Ah, ok, ok. Ah, ok. M deja konnen se kay la menm m pote. Ah, ok, ok. Ah, se menm kay la. Se kay la. Ah, se kay la, antre, pou fè ti chita pou nou. Pa pase, ou pa nan lari. Se sa menm. Trè. E m te kite grann nan lakay la, grann nan m ap vini, pou grann nan te ouvè pòt la. Mwen pa konprann grann mwen kòman ye. Kòman sa? Men la gen chen wi. Men vini, m montre w non. Ebyen, ok. An nou chita, wi. An nou chita konsa. Bon. Mwen menm, m konnen nou te deja fin pale. Wi, wi. M konn jan bagay yo ye. Wi, jan bagay yo ye. Bon, m konnen tout bagay te deja fin regle, se rès kòb la m te pase l lakay notè, li di m tout bagay deja fin regle, si m deja fin fè tout ekriman, se li te di m annik m te mèt parèt, m ba w rès kòb la. Wi, nou pa deja fin pale tout bagay deja nan telefòn, bagay sa yo. Ebyen, se li m pote la. Ok, ok, ok. M ap annik gade l pou wè. Tout sa konnen, mwen son bon nou ye, yon bon moun nou ye, ki nan bagay yo, m pa kontan pwoblèm. E tout bagay fin regle. Ou wè m te pou sa menm m di m pa t ap bay. Ah ok. Li konprann wi. Ok antouka mèsi wi. Ebyen ok bon. Kounye a kle kay mwen pou mwen. Wi kay yo pou ou. Paske m te gentan ba w kle a deja. Wi wi. M te ba w kle a, rès kòb ou poko te ban mwen, anben piske tan w lakay ou kounye a m pral deplase kite w la. Ebyen pa gen pwoblèm. Anben ok. Yon lòt fwa ankò wi. Wi. Bon jounen. N ap wè ankò. Dakò, dakò. Dakò. Mèsi Jezi. Kounye a la, m pral antre anndan m depoze sa yo. Sa m te di w, wè Bondye. Depoze sa yo, m pral dèyè timoun yo lakay sè m nan. Prale. Mèsi Senyè pou jan m tap pase mizè chak jou leve 5 lè mwen jounen jodi a kounye a gade mwen menm lakay mwen m pat panse sa men Bondye m nan gran epi m te sè m nan tap di m pou m kite mari m nan sesi e jwenn lòt nèg epi si m te jwenn lòt nèg jounen jodi a nèg la pa tap janm pote boul la pou mwen bon. Timoun yo ap dòmi, bon m al fè yon gade timoun yo paske m chita nan pye m. Fòk m al fè yon gade timoun yo anndan. Timoun yo bagay, m fon ti gade tan an kòman l ye la. M pa wè sè m nan menm. Pou sa m gen pou m al wè l lakay la. Wouyy. Sa k gen douvan pòt la la? Ki bagay sa dwè ye la? Oh. Timoun ki kouche atè a la? Oh. Sè? Sa sa pa dwe gen la? Sis? Sè? Sè, sa gen? Oh oh. Oh! Sis? Mezanmi! Sa k pase sè m nan la? Sista? Sista, sa w gen? Sa w gen, sis? Oh Bondye! Sa sè m nan dwe gen? Sa k pase sè m nan la? Genlè sè m ap vin pran m men sa k dwe gen Senyè? Oh Jezi Bondye gade mizè, gade sa sè m nan genyen. Sekou! Kiyès k ap al ede m? Sè? Oh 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 nèg yo pèdi sè m, sè m pale sè m nan. Sa k dwe pase m pa konn sa sè m genyen non. Oh Bondye.